konnen si ap yon premye jou e si ap yon dènye jou. E m panse tou, l ap yon premye jou pou m vin ansanm avè w. Bon, kisa pou m fè menm? Kòman sa? Bon, ou konn pale avè m deja, se sa m vle di. Bon, kisa pou m fè menm? Paske, yo, m santi ou mete m tann twòp. M pa mete w tann, ok? M pa mete w tann, m pa t ba w garanti ke n ap ansanm. E gen yon bagay m anvi di w tou, paske m remake ou pèdi anpil tan, ok? M te twouve sa enposib, men ofinal m oblije di w li, paske m pa vle w pèdi plis tan, ok? Men kisa l ye, cheri? Mwen menm avè w p ap ka ansanm paske m pa gen santiman pou gason. Ou pa gen santiman pou gason? Ya, m pa gen santiman pou gason. Sa vle di, sa vle di kwa? Ya, madanm mwen s on fanm. E se sa k fè m te jis twouve sa enposib pou m te di w, men ofinal, paske mwen, ou jis nwi m twòp. Ya, mwen pa gen santiman pou gason. Ok, mwen menm ansanm avè w p ap ka ansanm, m pa gen pwoblèm si w wè m ka salye m, men pa pale m de sa ankò, ok? Salitasyon, mennaj ou s on fanm. Ya, mennaj mwen s on fanm, ok, m pa renmen gason. M pa gen pil deskripsyon pou m fè pou ou, ok? Ok, se te yon plezi. Se te yon plezi. Bye bye. Yo! Sa k gen la, papa? Sa fè 4 jou m pa ba w news. Sa fè 4 jou. 4 jou. Ou pa ban m news. M pa ba w news. Bon, jodi a, m pral met tèt an m deyò la pou m al chèche news. Ay, dans k ap mennen w ap ban m la. Twò dansan, cheri. Mezanmi! Yo! Kisa n ap fè menn? M grangou, m tout jan wi menn. Ou pa pral benyen? Shit. Sa, ta, se pa yè m benyen menn. Sa vle di si w benyen yè w pa ka benyen jodi a? M pa ti bebe, m pa jwe nan tè monchè. Ki bay m bay benyen. Hein? Kò w fini. Antouka, ann al met rad. Yo! Ki kote m ap jwenn ou? Monchè, w ap jwenn mwen. Ah non, ou mèt ale. Enben, ok. E, m ap met rad sou mwen, m al brase la wi menn. Enben, dakò. M ap tann ou. Yeah, G. Se pou jan m fre mesye, pou jan nenpòt fanm, yo. Oh, fòk m ta fon ide vrèman. Si manzè pa renmen avè m, yon lesbyèn manzè te ye la. Barens pran nan grapyay wi antouka. Ou wè tout reta l ap fè m fè la mezanmi. Li ka fè m antre ta lakay la wi. Salut bébé. Ou sérieux? Bébé, m konnen w fache. M konnen w fache, se pa fòt mwen. Se pa fòt ou, sa k pase? E pa dat non. Bébé, ou wè avan w rive la, m te gentan fè prese pou m rive avan w. Avan w rive la. A, m pa konprann, m pa konprann. E manti m bay pou m vin jwenn ou la? Ou konnen m nan lajenès wi. M konnen sa, bébé, m jwenn yon pakèt enkonvenyan sou wout la. M vrèman deranje la, wi. Eksplike m non, paske m anvi konnen. Bébé, m pa bezwen eksplike w, men ou konnen m pa t ap ba w manti. Ou konnen m toujou prè a tou pou ou. Kòman w ye? M la. M konnen se sakrifis ou fè pou mwen. Ah, bébé, arèt! Se pa le moman. Ou imajine w kote w fè nou rankontre tèlman w pa anvi m wè w. Jodi a fè 2 semèn, li sou 2 semèn m vin rankontre w la. Epi w ap di w mennaj mwen renmen m. Sa pa fè sans. Epi nou fini. Dakò, m pa renmen w? Pou fè sakrifis. E nan lajenès wi m di frè m nan m ale. Manti m bay pou ou wi Nitou. Ok bebe m konprann. Ok jiskounya la men si w fè sakrifis èske nou ka vin pase moman nan diskisyon? Sa pa fè sans. Li t ap mye. Ok bebe. M prefere diskisyon an. Jiskou. Bon rezon ki fè m vin la a se paske jodi a fè 4 dimanch depi mwen pa wè sè Jenny m pa konnen kisa l genyen. Ou wè mwen ankò? Jodi a fè 4 dimanch depi nou pa wè sè Jenny mwen pa konn kisa l genyen e ki pou pase. Ou di m konsa, jodi a fè 4 dimanch depi ou pa wè Jenny legliz la. Wi. Menm nan lajenès li pa vini. Bon aktyèlman la, se nan lajenès m soti. Nou plizyè ki t ap vini, gen lòt moun ki ale wè lòt moun ki pa vini, men sè Jenny te pase. Ou si se nan lajenès ou soti? Wi. Jenny sot met rad sou li. Li met rad sou li jodi a, li di m se nan lajenès l ale, men kòman w fè pa wè l? Èske w panse nan tèt pa w se manti m ap ba w? Bon, nòmalman m dwe panse se manti w ap ban m. Paske 4 dimanch ou di ou pa wè l, men 4 dimanch sa yo, Jenny toujou met rad sou li, li di m l al legliz. Men m pa wè rezon an. M pa kwè m t ap chwazi vin la. Bon, si sè Jenny la, nou ka menm rele l anfas mwen. M ap di sè Jenny m pa wè. E se si, depi l vin legliz la, m p ap pa wè l. M p ap pa wè l ni nan lajenès. Bon, nòmalman, sa ka toujou rive. M pa konnen ki sa k dèyè tèt ou. M pa konn sa k dèyè tèt ou ki fè ou chwazi vin di m yon bagay konsa. Men, menm pou yon segonn, m p ap janm arive kwè ke pou Jenny, chak dimanch li mete rad sou li pou l al legliz, pou se pa legliz l ale vre. E se si m pa. Oubyen sa yo rele legliz la pou Jenny an, genlè e pa sa k legliz pou mwen. Sa vle sa paske m pa janm wè l. Mwen menm tou m pa rate jou dimanch. E aktyèlman se nan lajenès m soti. Ok, pa gen pwoblèm. Men, moun ki mye plase pou konfime m bagay sa se Jenny menm. Ou mèt ale, lè Jenny vini m ap mande l sa k pase. Paske chak dimanch ou di m l al legliz, ou di m ou pa wè l. Mwen m bezwen konnen sa k pase. Pa gen pwoblèm. Ok, lè l vini di m te pase wè l. Pa gen pwoblèm, mèsi pou enfòmasyon an. Dakò. Sa vle di Jenny ap regle yon bagay ki louch. M pa ka kwè bagay sa non. M ap tann li fini. Men bebe poukisa se la w mennen m? M envite w yon kote ki pi konfò w refize. Nitou ou konn sa trè byen. M poko ka soti ansanm avè w, ni yon kote ke pou m ale pou m ta wè m ansanm avè w. Men bebe ou toujou di m sa, ou toujou di m sa, men kilè? Bebe 22 zan ou genyen, ou gen chwa wi. Se pa chwa ke m pa genyen, ou konnen frè m nan li menm li trè strik. Gen de bagay ke li poko ka asèpte non menm Nitou. Men m kòmanse santi m jennen wi, imajine m kanpe la se veye n ap veye si, ok e si yon moun fè foto nou la l al montre l? Non non, pyès moun pa pran nou. Gason kote ki sou li ye bebe? Hey! Ankò! Sa, sa, se pa se sè? Se pa sè legliz la? Sè legliz kisa? Hey! Lanmou bèl san makiyaj. Kòman nou fè renmen vye afè moun konsa? Men pou ann ale. Non, w ap rete la? Yo, sa k pase? Ou pa wè sa son derespektan li ye menm? Li Poko. Non, poukisa w deranje nou konsa? Wi se sè legliz la. Sa k pase? Se pa se sè? E kisa l ap fè la? Yo, misye just funny. Yes, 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 I'm funny. Poko. Yon bèl fanm konsa, yon fanm m pral bay bag lòt semèn. Pou kiyès? Kiyès ou pral bay bag la? Ah eskize m ou pa renmen gason. Nitou, ann ale. Ou pa renmen gason. Wè sa m t ap di w lan bebe, m te di w lye sa pa konfòtab pou nou. Kounya la ti a fè nou fon bò dwat yon bò goch la. Yo kote w ap fouye tèt ou la? Talè, ou sot fimen? Ou konn bwè? Ah pandan m wè nou la. Desann dwèt ou. Nitou ann ale. Se ou menm ki fè l ap pale ansanm avè nou la wi. Madivin nan ap tape m ankò. Ou konn yon bagay? Ou wè sa w sot wè la fè tankou w pa t janm wè l. Eseye bliye sa. Ak yon kondisyon, w ap renmen avè m. Talè, kòman n ap kòmanse? Poko, poko, poko. On bèl timoun tankou w. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè sa w fè jodi a la? Piga w janm pran chans refè l ankò. Kisa, kisa? Ou wè sinon, li pa bon pou ou. Pa janm pran chans refè l ankò. Ou pa wè mari w la ap bat mwen? Poze. Misye deranje. Sèlman sa, m espere w pa janm pale bagay sa. Kenbe l sekrè, ann ale nou. Ah, wè, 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 eh, Yo! Wè, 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 poutèt sa w fè a, e, madan mesye. Wè, wè, poutèt sa w fè a. Ah, koze an nou pran lari. Bann chire de bò. On se connaît? Eh, ditou pa. Ban m yon ti tan souple. On ti tan? Pourquoi faire? Ça va? Bien sûr, ça va. Ah, ok. Anfèt, w a eskize m si m deranje w sou wout ou, men m wè vizaj la tèlman abitye, bon, m te ka menm leve pou ou. E sa k pase, m jwenn yon moun sou mwen, wi, se yon pwoblèm ke sa de moun ankò? Non, sa pa okenn pwoblèm. E sa k pase? Pa gen anyen, m ka retire sa wi. Ah non, mèsi, mèsi. Ou pa menm retire. Sa va. E se un peu bizarre. M jwenn yon moun konsa sou sa. Wè, wè, pale cho, paske m bezwen rive lakay mwen. Ok, m ap dwat avè w. M apèn ap vini la, egzakteman m wè w sou machin mwen konpayi yo a. Lè ke wè w, fè yon pakèt enpak nan mwen. Kòm m wè w prese, n ap fè yon bagay pi senp. M ka rive wè nimewo pou m ba li. M pa mande nimewo a, paske m konnen l ap difisil pou ban mwen l. Ban m IG w oubyen Facebook ou, nenpòt mwayen m ka fè. Men si se nimewo a ou ye tou, pa gen pwoblèm, m ka. Kòm m prese, dakò, fè sa vit. Non pa m se Arvens. Jelly. Ok. Jelly. Non sa a sanble non zanj. Sa k pase, se yon erè? Bye. Ok, fiti madanm mwen. Jenny! Jenny! Freo! Mennen m ba w. Ah, men bon frè m. Sa w ap fè dèyè a la? M t ap gade feyton. Ou konnen nou pa t manke gade feyton. Ou konnen m renmen sa. Depi m pa al legliz, se ti feyton. Ou pral legliz? Byen si, frè m. Ou si w al legliz menm?